N ap di bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè ou pral tande e gade videyo sa a, lajenès. E kòman nou ye? Bon, jodi a se yon gran jou pou nou salye tout lajenès la k ap swiv nou, espesyalman n ap salye Roody k ap swiv nou depi Lafrans, n ap salye Fredo Pierre. Nou konnen depi w fin gade, tande videyo sa a, ou pral pataje l avèk lajenès la paske nou deja konnen pwoblèm lan, nou ta anvi avanse avèk lajenès la. Men avan n ale pi lwen, fò nou salye yon pakèt moun tou k ap fè yon bon travay nan kominote ayisyèn nan. N ap salye NBS Mackenson epi Toya tou nou wè k ap fè yon travay esepsyonèl men ke piblik ayisyèn nan pa konprann li. Donk, sa n ap di, lajenès, ann mete men ansanm. Ann pataje videyo a pou lòt moun ka wè l. Ann mete men ansanm. N ap pale espesyalman avèk moun ki kite peyi Dayiti, k ap viv o Meksik, Brezil, nan tout lòt peyi ki gen nan mond lan. Men lè nou pati konsa nou kite peyi a, nou pa konn si yon pwoblèm li ye pou pitit nou. Pou ki rezon? Pitit nou ap etidye lòt bò, l ap fè yon pakèt lòt bagay. Koulye a la, li p ap janm vin ann Ayiti. Men, n ap mande dirijan yo menm k ap fè tout bagay, k ap koupe, k ap rache, k ap kraze peyi a. E lè konsa, lage lajenès la de bra balanse. Men nou menm, nou p ap tolere bagay konsa. Nou oblije chèche mwayen pou n pale avèk lajenès la pou l pran sa an chaj. Pou lajenès la mete men ansanm pou n pa kite peyi a sa k rive nou an pou l pa rive pitit nou. Paske menm dirijan k ap sa yo k ap dirije peyi a depi 36 an, 30 an, se yo k toujou ap pale nan radyo, tout bagay ki genyen. Epi nou menm la nou rete la bèkèkè. Yo pa ba nou travay. Lè n al mande yo travay, yo pa ba nou travay. Poukisa yo pa ba nou travay? Yo di nou pa gen eksperyans. Nou oblije leve nou kite peyi a pou sa. Lajenès, ann met men ansanm. Moun nou ta renmen ki pou ta patisipe avèk nou, se lajenès la. Enben, sa pou nou fè? An nou mete men. Men fòk gen yon moun ki pou pale pou lajenès la. Fòk gen yon moun ki pou ede lajenès la. Pou l konprann reyalite peyi a. Pou l konprann sa k ap pase anndan peyi a. Men si se pa sa n fè, nou p ap ka avanse. Pitit nou p ap janm rekonèt sitiyasyon peyi a. Pitit nou p ap konnen peyi a byen. Nou konprann? Dirijan ki nan peyi a, se yo k ap pale, men nou menm fò nou gen, fò nou ka pale tou. Fò nou pa pè yo pou nou avanse. Paske nou gen anpil bagay, nou se fiti peyi a. Malgre yo pa ba nou opòtinite pou nou avanse, men m panse si yo ba nou opòtinite pou nou avanse, n ap avanse. Paske gen lòt peyi nou ye yo, nou wè kijan yo travay, yo ye. Nou wè kijan y ap fonksyone. Men pou ki rezon nou menm nou pa ka fonksyone konsa tou? Men sa fè m mal, lajenès. Sa fè m mal. Nou wè gen yon pakèt moun ki sou rezo yo. Y ap pale w de sitiyasyon peyi a, y ap pale w kòman peyi a ap kraze. Men, yo pa wè ki fason yo ka pale pou peyi a rebati. E se menm moun sa yo, kiyès k ap kraze peyi a? Se menm yo menm nan k ap kraze peyi a ankò wi. Nou menm lajenès, sa nou fè, nou lage yo, konprann? Nou lage yo pou yo kraze peyi a. Men se pa serye sa. Nou oblije pè, nou leve, nou kite peyi a. N al kay vwazen, n al o Brezil, n al Chili, n al redi travay, nou wè kòman peyi sa yo fonksyone. Men nou menm nou ka fonksyone konsa tou. Nou ka fonksyone konsa tou. Si nou dakò, si nou mete men ansanm, si nou panse ke peyi a yon lè ap gen bezwen nou. Men nou menm lajenès, Ann pataje videyo a. Ann mete men ansanm. Ann kole vwa nou ansanm pou nou rive. Ou menm k ap gade videyo a, ou ka fè, ou ka, ou ka, ou ka, m ka fè vwa w rive. Kòman ou ka fè vwa w rive? Ou ka voye mesaj, kòmante, nan kòmantè w fè a, nou menm n ap wè kijan nou ka fè vwa a rive. Sa w di a, nou konnen n ap gen plizyè. Men nou menm, sa k enterese lajenès la, se avanse. Sa k enterese lajenès la, se pa kite peyi a tonbe jan l ap tonbe a. Paske peyi a ap fin kraze, timoun. Mezanmi, peyi a ap fin kraze. Nou pa wè ki fason nou ka rebati peyi a ankò. Nou konprann? Nou pa wè ki fason nou ka rebati peyi a. Rezon ki koz nou pa wè ki fason nou ka rebati peyi a, paske nou pè. E nou pa dwe pè. Paske n al lekòl, nou etidye. Menm si n al lekòl, nou etidye, sa pa vle di, sa pa vle di ke sa ke chak moun pa ka met men ansanm pou nou rebati peyi a non. Gade ki travay Mackenson ap fè, gade ki travay Toya ap fè. Travay eksepsyonèl, bon travay. Men èske nou ka chita la pou n ap tann tout tan se yo k ap fè, se yo k ap fè, yo k ap fè. E si yo mouri? Hein? Alò peyi a chita ap kraze, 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 kraze. Nou menm nou rete de bwa kwaze. Nou konprann? Nou leve, nou pati, nou kite peyi a. M panse lajenès nou ka panse bagay yo yon lòt fason. E si w renmen videyo sa, si w renmen jan ke n ap pale a, pataje videyo a. Si w renmen, ou ta renmen pou peyi a avanse, ou ta renmen bay patisipasyon pa w atravè de sa w ap di, ke w pa gon kote pou di l, paske lòt nèg ki sou rezo yo, sa y ap gade, yo menm se, y ap pale kòman peyi a kraze. E nou menm nou pa vin pale la de peyi k ap kraze, nou vin pale de rebati peyi a. Nou vin pale avèk lajenès la pou l pran sa an chaj, pou l konsidere sa byen, pou l konnen kijan peyi a ye, fòk nou avanse. Lòt pwen ankò, nou wè gen anpil pwoblèm nan afè fi avèk gason nan lajenès la. Ou menm ki se gason, lè ou pran yon fi ou fè yon timoun avè l, men ede fi a, olye ou leve ou kite l, ede l, ede pitit la. Pou timoun nan al lekòl. Demen si vle timoun sa al lekòl. Li p ap vin fè menm jan avè w. Paske nou wè pa gen yon lwa nan peyi a ki ka di bon, si misye pa ede, si misye fè pitit avèk fi a, li pa ede fi a, e men ki pèn li. Men si nou fè yon pitit avèk yon fi, ede fi a. Demen si depi timoun sa a, fi a pa bezwen nan al pran lòt moun pou ede l jere timoun nan, lòt moun nan lage yon timoun nan men l tou l ale paske l konnen pa gen yon anyen ki ka leve kont li. Konsa konsa fi sa ka leve a 3, 4 timoun ki pa ka al lekòl. Timoun sa yo demen kisa, demen si depi kisa.